Bonswa. Bonswa. Oh, ou fè m sezi wi. Sa w vin fè la? Bon, se papa w ki te di m jodi a se fèt ou. Li te envite m pou m vin pase yon ti moman ansanm avèk nou. Papa m? Alò, se pa fèt papa m non, se fèt mwen. Si ta gen pou envite moun, se mwen ki ta sipoze fè sa. Papa m pa ka envite w pou vin nan fèt mwen. Oke. Papa w pa la? Li pa la non. Sa pou fè? Pou m te ka rantre. Pou w te ka antre kibò? Bon m di w se mwen k ap fete a, se pa papa m. Epi w ap di pou w te ka antre? Priya, mwen konnen, men ou ta fè m rantre. Antre ki kote? Yo di isi a gen kote pou resevwa gratè? O, Priya! O kisa? Se moun serye mwen envite wi. Ak moun ki gen lajan. Epi, kot kat papa m te ba ou a? Li pa t ban m kat non. M pa di w, ou se yon moun ki vin manje, men ou pa vin pote, pa vre? Antoulèka, pa gen plas pou ou non. Sa vle di w ap kite m retounen lakay mwen? Pou w pa ban m rantre? A bon? Ou te la toujou? M te dwe w gentan rive deja. Anben oke. M a di papa w m te vini, men se ou k pa t ban m rantre. Dakò? Adje! Li vin ak de men l de pye l, li vin nan fèt. Sa vle di, li t ap vin manje pou l ale?